Hello guys. Don't forget to share the live, guys, so that more friends can see it. We're gonna start now. Mesye Claude Yvette. Yvette ap swiv nou la. Pa bliye di zanmi nou tou, a chak fwa nou pa share live la tou, se mesye sa nou fè twòp tan pa nou ankò, se mesye sa nou fè peyi nou. Se yon emisyon sosyal ke li ye, se yon emisyon ki konsène peyi nou. Donk m swete tout moun k ap gade se share live la. Donk se meyè kolaborasyon ke w ka pote a lekòl la. The views and opinions expressed throughout the day by programmers and callers on WQVN AM 1360 are not necessarily those of Radio Piman Bouk, Salem Media Group, or their affiliated entities. Rasanble, rasanble, rasanble. Se lekòl lavi a ki rive lakay ou. Chers auditeurs, auditrices, nos internautes, tous nos amis, nous avons l'heureux privilège de vous accueillir ce soir sur le plateau de la radio Piman Bouk en vue de vous présenter ce programme intitulé Lekòl Lavi a, un programme qui vous permet de vivre des moments très, très spéciaux dans le passé, des moments inoubliables que nos anciens ont connus. Oui, ce sont des moments inoubliables qu'ils ont connus dans le passé et pas mal d'entre nous n'avons pas eu la chance de faire cette expérience. Donk, jodi a, se nou menm ki pral gen chans pou ke nou kapab non sèlman pale de lagrikilti, de pwodiksyon lokal, e kòman pou ke nou kapab mete sa an valè, kòman pou ke nou kapab entegre sa dans la cuisine haïtienne beaucoup plus. E tou, nou pral gen gran e ansyen yo la ki pral pale nou kòman ke nou menm nou sipoze entegre bagay sa yo, paske yo menm, se yo ki konnen kisa bagay sa yo te fè pou yo. Donk, nou di bonswa e byenvni a tout zanmi nan Florid la, la k ap tande nou. Bonswa espesyal a tout moun nan Miami. Bonswa Berline Michel. Bonswa Janine Aristide. Bonswa Claudel. Claudel, misye se yon gran barbershop, se yon gran barbè. Donk, misye ap fè yon travay trè espesyal. Misye di, li jire pou yon nèg ap mache avèk tèt grenn nan lari a la. Donk, Claudel ap fè yon trè trè gran travay nan kesyon barbè nan kominote a. Nou salye tout zanmi nou yo, Harold Turenne, nou salye Mesye Greg k ap fè yon travay trè espesyal, k ap montre moun yo kòman pou yo kapab fè lajan. Nou salye egalman Rebecca, nou salye Madam Greg. Harold Turenne se youn nan gran antreprenè ke nou gen jodi a, e misye se yon nèg k ap fè anpil bagay nan kominote a. Nou di bonswa Harold Turenne e tout fanmi Turenne lan. Bonswa tout zanmi k ap tande nou nan Miami Beach. Bonswa e Ansito Théophile k ap tande nou Fort Lauderdale. Tout zanmi Fort Lauderdale yo, nou salye. Bonswa tout zanmi Vero Beach, Jerry Joseph, ou salye frè pa m. Nou salye tout zanmi Boston yo. E monchè, nou salye w, Tchakito, nou salye w, e nou salye zanmi Michigan yo, nou salye nèg sa yo ki toujou la. Nou salye Alabama, tout moun Alabama, ou salye espesyalman Wendy François ki toujou la pou sipòte lekòl lavi a. Bonswa tout moun Brezil, Meksik, Chili. Bonswa tout moun Repiblik Dominikèn, Nassau, Bahamas, tout Ayisyen atravè lemond. Nou salye, se show pa w lan ki rive la. Bonswa Brusman, nou kontan, se toujou yon plezi, it's a blessing man, when we got the chance to share this microphone. E m santi m kontan, nan kòman w ye? Bonswa Bruce. Ou ka imajine m byen. Ou ka imajine m poko pale m byen. Bonswa tout moun ki branche. Bonswa Mesye Frantz. Mesye Frantz ki ap asire bagay teknik yo la trè trè byen. Mesye sa toujou akonpanye nou. E mande pou tout moun priye pou le Frantz k ap sipòte nou. Bonswa tout moun nèt an jeneral ki branche depi Sunrise, espesyalman mèt fashion Sunrise la, Belton Jameson. Lodia Kemesi branche, Peter Lee Jean Baptiste, donk se toujou yon plezi pou n ansanm e pou n pataje e moman sa, yon moman kote n ap enstwi pèp la e pèp la tou ap enstwi nou. E feedback la, ou konn kiyès la jwenn deja, se jenès la. Bonswa egalman mesye e madam Jacques Moïse, bonswa Joana Moïse, afè pa nou, toutan. E bonswa tout moun ki branche Fort Lauderdale, West Palm Beach, tout kote, kèlkeswa kote ou ye depi ou se Ayisyen. Donk moun ki branche nou pa mwayen rezo sosyo yo tou, espesyalman Facebook, nou mande w share live la. Donk a chak fwa w share live la, se kolaborasyon pa w ke w pote a peyi a, a jenès la, donk e a tout pèp ayisyen an jeneral. Donk se pa yon kesyon de kote w ap viv, se pa yon kesyon de kiyès ou ye, kisa w ap fè, se yon kesyon de Ayisyen. E se yon emisyon donk ki anglobe tout bagay, ki gen rapò avèk sa k ap pase kèlkeswa Ayiti ou kèlkeswa kote Ayisyen ap viv. E m panse ke tout moun aswè a la gen chans pou patisipe e plis aswè a k ap gen chans pou rele nan emisyon an. Pa bliye se Lekòl Lavi a. E emisyon sa aswè a se yon emisyon pou fè pousuit de bagay nou t ap pale de pwodiksyon nasyonal ke nou t ap pale lotrejou e nou t ap pale moun yo kòman pou yo konsome e pwodui yo. Kòman pou yo fè atansyon avèk pwodui chimik yo. E nou salye egalman Madam France k ap tande nou la. Donk se sipòtè moral emisyon an e se yon moun ki ban nou yon bakòp total. E nou salye egalman Kòmandan Rod, Mesye Rony Dorlean ki toujou branche, Top Lolo nou salye. E Lynn Romain ou salye. Peter Lee Jean Baptiste nou salye egalman Claudel ki branche. Madanm ou la, m gentan konnen zòrèy li gran ouvè debatan l ap tann sa k ap vini an la. E Peter Lee Jean Baptiste, se yon plezi pou nou ansanm aswè an la. Ann di moun yo, ann lanse avèk Steve Brunache. N ap pale de la relève, Steve Brunache, pou fè moun yo santi kòman sa pral ye aswè a la. Nèg Ginen, nèg Ayisyen, gason vanyan yo, e medam vanyan yo tou, e rasanble pou ke nou kapab reyini otou de tèm nou, e k ap pale de Kestyon manje an Ayiti, kòman sa te ye? Nou tyen a salye notre grand Claude Rivette. Donk, nou gen anpil estim pou mesye sa. E nou salye misye. E bonsoir a tout zanmi Indiana yo egalman, spesyalman Rose Carmen Théophile. Bonsoir a Cathy Anne Théophile ki se Rodnirva. E bonsoir également à Kervens Isaac. Bonsoir tout medam Mimoz yo ki branche la. Donk se show lekòl lavi a. Donk tankou nou t ap pale semèn pase, nou t ap pale de kesyon de Lam Veritab, kantite de bagay ke Lam Veritab founi a kò imen an, e nou t ap pale ke lam veritab la, li gen vitamin A, vitamin B1, B2, B3, B5, B6, B9, e kantite vitamin sa yo, vitamin C, e nou konnen ke nou pral pale de vitamin sa yo, kisa ke yo ye jodi a, e avantaj ke yo bay kò a. Donk, se bagay ke nou pa sipoze inyore. Paske, si ke m kapab just gade w, epi m di, di m kisa w manje, epi m ap di w ki eta de sante w. Se sa ke w manje ki detèmine kisa ke ou ye an reyalite. Paske si ke w ap manje bagay ki pa gen vitamin, m ap di w, ou se yon moun ki malad. Menm si ou poko al lopital, ou poko al wè doktè pou di ke ou malad, m ap di w ke ou malad. Si ke ou poko janm manje lam veritab, ou poko janm manje patat, ou poko janm manje manyòk, ou poko janm manje mayi, donk m ap di w, ou se yon moun ki malad. Donk se sa, e paske bagay sa yo, yo bay yon pakèt vitamin, yo gen tout asid amine yo nan yo, nou pa sipoze abandone bagay sila yo. E nou te pale de kesyon tonmtonm an, kantite de bagay ke moun sa yo te konn fè ansanm avèk tonmtonm e nan epòk, dans les années passées, donk moun yo te plis aksantye sou sa. Jounen jodi a, e si yon moun antre ou achte yon lam veritab nan mache, moun ap gade w mal, e moun ap di se pòv ki achte bagay sa. Donk, bagay sa nou sipoze kòmanse retire ideyoloji sa, kesyon, lè moun nan achte lam veritab, lè moun nan achte yon lo patat, lè moun nan achte yon lo manyòk, e nou gade li mal paske moun sa, se paske li pa gen lajan ki fè li pa achte gwo diri, li pa achte vyann. Lè moun nan achte yon aranmèt, moun gade l mal anpil. Donk, se bagay ke nou sipoze retire nan lespri nou. E moun ki gen plis kòb ann Ayiti a, nou konsidere, nou ap konseye yo pou kapab konsome e pwodui sa yo, e pwodui lokal yo, patat, manyòk, lam, e mayi, paske se yo ki gen vitamin pou kapab kenbe kò a an vi. E jodi a, nou pral pale de kesyon aran avèk mayi. Kesyon aran, mayi, Brusman, se bagay ki tèt chaje. Lè n ap pale de aran, aran ki gen tout asid amine yo ladan l, Brusman, aran ki gen asid amine ki esansyèl a kò imen an, tankou si n ap pale de istidin, de youn nan asid amine ki bon pou kò imen an, istidin nan, ki sa l fè? Li patisipe nan fòmasyon veso sangen yo e li pèmèt ke san kapab sikile byen nan kò a, pa gen de bagay ki bouche e sikilasyon sangin nan. Se sa ke istidin nan li fè kòm youn nan asid amine. E nou genyen izoleusin, donk se yon lòt asid amine ki egalman patisipe nan andirans miskilè. Donk si yon moun ap fè spò, se asid amine sa ki rele izoleusin, se sa ki ede moun sa, li kapab gen yon andirans miskilè, misk yo kapab rete pou yon bon kantite tan. Nou gen leusin ki regile la sikilasyon sangin. Donk se youn nan asid amine ki pèmèt ke san li sikile byen e se sa ki li pèmèt leusin nan. E egalman nou gen lizin nan 9 asid amine yo ke nou pap gen tan pale de tout, lizin ki se youn nan bagay ki vital, ki asire la kwasans, ki pèmèt ke moun kapab devlope, epi li pwodui de asid gra ki konbat la kolestewòl. Donk, nou p ap gen anpil tan pou ke nou kapab pale de asid amine yo. Men, nou te jis vle pale w de enpòtans bagay sila yo nan kò imen an. E nou gen aran ki gen vitamin A. Vitamin A, tout moun konnen, ki bon pou zye. E pou gen yon bèl vizyon, fò ke ou konsome de bagay ki gen vitamin A. E aran gen vitamin B1, B2, e B3, B5, B9, e vitamin sa yo, e se yo menm ki founi enèji, enèji a kò imen an ki kapab fè ke ou kapab fè anpil tan w ap egzèse san ke ou pa gen pwoblèm. Se asid, se vitamin sa ki pèmèt sa. E nou gen vitamin C egalman, Brusman. E vitamin C a, li pèmèt ke li konbat les antioxydants. Donk, se bagay sa yo ke nou vin pote pou aswè a. Brusman, an nou pran yon ti poz epi n ap retounen. Pou tout moun ki fèk branche, pa bliye w ap asiste a emisyon Lekòl Lavi a. Donk, yon emisyon ki pase chak madi 9 è 10 è sou radyo Piman Bouk 1360 AM. Donk, aswè a n ap pale la de, n ap kontinye avèk pwogram nou ke nou te kòmanse depi lotrejou, ki baze sou pwodiksyon nasyonal. Donk, lotrejou nou te pale de anpil pwodui, tankou lam veritab, tankou manyòk, tankou anpil lòt ankò. Men aswè a la, n ap pale sou kesyon de mayi, patat e kèk lòt ankò. E sitou, n ap pale tou de yon vyann ki vrèman enpòtan, donk pou moun konsome e ki gen anpil vitamin, de aran. Donk ou menm ki fenk branche, se lekòl lavi a. Li fè egzakteman 9 è 17 sou les ondes de la radio Piman Bouk, 1360 AM, ou menm ki fenk branche. Donk, se emisyon Lekòl Lavi a k ap pase la, n ap pale de kesyon e manje nan tan lontan, kòman moun yo te konn manje, e jodi a, e kisa ke nou sipoze fè nan kesyon sa n ap manje. E donk, nou gen opòtinite pou ke nou kapab tande avantaj vitamin yo, yo gen nan kò a, e ke nou sipoze konsome de bagay ki kapab bay kò a vi, e pou ke nou kapab viv pi lontan. Donk, lè n ap gade kòman moun yo te konn manje lontan, moun yo te viv pi lontan, se sa k fè, e moun yo te viv konsa, se paske yo te konnen kisa y ap manje. Se sa k fè jodi a, nou gen opòtinite sa pou ke nou kapab vin pale w de kesyon manje. Pa bliye, se menm sijè ke nou te fenk kòmanse avè l la ki se fòs yon blak ki ap debat. Fòs yon blak, li repoze nan kesyon sa w ap manje, se sa ki detèmine nou, paske m sonje, e yon fwa ke m t ap swiv yon gran boksè, e misye se yon Afriken, e lè misye t al konbat yon pi gran boksè e ki genyen, donk, e misye te minimize Afriken an, paske li te di, yon nèg konsa tou mal manje, kote misye ka bat mwen? E lè sa misye te leve tout pwal ki sou do Afriken sa, misye te di, au nom de tous les foufous ke m te konn manje jodi a, m pral demontre e boksè sa ke m ap bat li. E efektivman, Brusman, misye te bat boksè sa e li te ranpòte pri a. Donk, nou sipoze genyen anpil estim antanke Ayisyen pou sa ke n ap manje, ki se, e se sa ki detèmine sa nou ye. Konprann? E pou ke nou kapab kontinye, e nan kesyon aran, aran li non sèlman posede 9 asid amine ki esansyèl a kò imen an, donk si nou di avantaj ke bagay sa yo gen, yo pèmèt ke san sikile byen, yo pèmèt yo konstwi de veso sangen pou ke nou kapab viv byen, yo konbat kolestewòl, e donk yo pèmèt ke moun nan kapab e viv, li kapab grandi. Donk se bagay ki nesesè nan vi nou. Ebyen jodi a, aran se youn nan sous de pwoteyin. Se youn nan pi gran sous de pwoteyin ke yon moun kapab manje aran pou kapab gen pwoteyin ki nesesè pou viv e ki jwe wòl kle nan fòmasyon anzim pou kapab pèmèt gen yon bòn dijesyon nan kò a. E li patisipe tou nan fòmasyon òmòn yo. Brusman, bagay sa tèlman gen koze pou nou pale, e m santi lè a fè nou lagè, ke nou p ap gen anpil tan pou ke nou kapab pale de byenfè yo, de bagay ke sa yo pote nan kò imen an. E se ou menm ki pral gen pou kapab pale, e on ti, fè on ti pale de kesyon kòman sa, kisa moun yo konn fè avèk aran, bagay sa yo, e epi tou ou pral pale de mayi, e de bagay ke moun yo fè avèk mayi. M panse ke moun yo, e yo pral pale tou de kisa yo, ki eksperyans yo ansanm avèk pla sa yo, yo te konn fè lontan. E aran, se yon bagay ki Brusman, nou sipoze retounen nan kesyon manje aran, manje lam veritab nou. Pandan semèn nan, mwen avèk Brusman, nou byen pase nan lam veritab nou, nan aran. E Brusman, fon ti pale avèk piblik la, mèt. E avan tou, avan tou, n ap raple ke tout moun n ap swiv, n ap tande emisyon Lekòl Lavi a. Donk, kòm nou toujou di, ki pase 9 è 10 è sou Radyo Piman Bouk. E an pasan, n ap tou pwofite pou l jwenn bòn edikasyon Ozetazini. E nou genyen Marie Arivette Child Development Center. Donk, se la ou ka konfye, ou ka konfye a zye fème pou met timoun ou lekòl. Donk, lekòl sa a, li sitiye nan 175 Nòdwès 128e Street, Miami, Florida. Donk, zip code la se 33168. Donk, lekòl la se Mary R. Rivette Child Development Center. Donk, li gen kindergarten ladan, li pa sèlman yon daycare, men li gen kindergarten ladan tou. Donk, ou ka konfye a kè ouvè e zye fème moun sa yo, timoun ou, pou resevwa bòn edikasyon. Fò n pa bliye tou, si ta gen yon kote ou ta vle manje, ou vle manje yon manje ki p ap ba w pwoblèm, ki pa pral deranje w aprè, yon manje ki balanse, w ap prale nan Real Restaurant, nan Real Chef Restaurant, ki sitiye nan 486 Northeast 167 Street. Donk se la nou manje nou menm, donk se la nou pran ti plezi nou, paske la, yo pa sèvi a magi, gon ekip bagay yo pa sèvi avè l. Donk restoran sa li ouvè chak jou, li a la disponibilite de ou menm ki vle manje yon manje ki balanse e yon manje ki pa pral ba w okenn pwoblèm. Se nan Real Chef Restaurant ki nan 167 setyèm Street lan la a, ou annik pase, ou antre, epi konfye vant ou, ba w garanti, w ap mande pou retounen. E pa bliye n ap salye mesye Ronald Barbershop yo, mesye sa yo ki nan 125 lan la k ap bay bon sèvis, donk se afè pa nou. Mesye, kòman sa ye? Tout bagay anfòm pa bò kote lekòl lavi a. Donk, pou kesyon mayi, mesye Peter, li ke w ap pale a la a, e aran, fòk nou di byen ke gen yon pakèt jan moun yo konn prepare manje sa yo lontan, e tan lontan moun yo te tèlman pa egzijan, tan lontan moun yo te tèlman pa egzijan, donk gen yon pakèt bagay ke moun yo te oblije senplifye. E lè moun yo manje manje yo lontan, kòmsi kèlkeswa jan sa prezante, kèlkeswa jan preparasyon an te fèt, ou wè se yon bon bagay w ap manje, e non sèlman ou manje yon manje ki balanse, e w ap wè ke sante moun yo, sante moun yo lontan kòmsi ou wè se te yon lòt bagay. Paske mwen menm m te gen chans viv ak granpapa m, ak grann mwen, e fòk m di w byen, m wè se te yon lòt bagay. Tankou mayi, moun yo konn kwit mayi a avèk fèy. Pa egzanp, yo kwit mayi a avèk fèy, avèk aran. Moun yo konn tou kwit mayi a avèk kalalou. Donk, pou moun ki soti nan zòn Latibonit, nan zòn Pòtoprens tou, donk nan lwès peyi a, e moun sa yo di kalalou, men pou moun Okap se gonbo. Donk, moun yo konn kwit li konsa tou. Gen moun ki konn kwit mayi a avèk lèt. Gen moun ki chwazi fè l konsa tou. Gen moun ki kwit mayi a blanch konsa tou epi yo manje l a piman lontan. Men kèlkeswa jan moun yo fè l, ou wè moun yo satisfè de sa y ap manje a. Men ou vin jwenn kounye a, gen moun k ap vann pwodui sa yo e ki pa konsome yo ankò. Poukisa? Pou y al achte chicken, pou y al achte diri louki, kèlkeswa lòt diri ki egziste. Donk moun yo pa kwè nan konsome pwodui nasyonal yo ankò, nasyono yo ankò, ekskize m, moun yo pa kwè nan konsome pwodui nasyono ankò. E pa kont, pwodui sa yo te tèlman fè efè nan kò a, donk efikasite pwodui sa yo te tèlman bay moun yo yon sante wobis, w ap wè lontan ou rankontre yon moun ki gen 80 zan, men se kòm si son fi w ap wè son jèn demwazèl, w ap wè moun nan ap mache nòmalman, li pa gen anyen, li pa pèdi vizyon, li pa gen anyen, kòm si pa gen kenn enfimite. Men kounye a akoz de rejè ke nou fè de pwodui sa yo, w ap wè kòm si tout moun vin kounye a depi moun nan kòmanse atake 30, 35 an, ou kòmanse wè moun nan ap aji kòm si son moun ki gentan te gen 100 zan. Bon. Ebyen, Bousman, se sa ki te atire atansyon m lòtrejou e nan yon rankont sou kesyon biznis ke m t ale. Donk, m rankontre yon pèsonaj. M panse se yon moun ki nan 45 an, epi lè li ban m laj li, sa te vrèman etone m, nan 70 an. Konprann? Wè se jèn gason, wè se jèn gason. Pa kont nèg la te byen nouri. Nèg la te byen nouri e nèg la te manje bagay ki balanse. Konprann? Nèg la te manje bagay ki balanse. E fò n pa bliye, fò n pa bliye ke se pa bon, sa pi bon lè moun yo voye pwodui sa yo, yo mete yo de kote. Se pa bon sa pi bon. Se vre bagay yo parèt pi bèl nan zye nou, men tout sa n wè ki pi bèl yo la jodi a la se pou bèl malè nou tou. Mwen menm se yonn nan pwoblèm mwen genyen avèk kèlkeswa yon medsen oubyen kèlkeswa moun ki ap travay nan branch medikal, ann pa pale moun yo sèlman de maladi ke yo fè, ann pa pale moun yo sèlman de medikaman yo dwe pran, men pito ann ede moun yo jwenn bagay pou yo ka konsome ki pou evite yo fè yon seri de maladi. Donk mwen menm, m panse m pa t ap ka, m pa t ap ka medsen, paske m pa wè mwen menm ki ap wè nan maladi moun. Paske mwen menm, m s on moun ki gen mantalite Claude Rivette. La mentalité de Claude Rivette, m s on moun ki wè moun, m wè pèp. E se yonn nan rezon ki fè nou vin a emisyon sa a, e fòk nou di s on emisyon ki pa angaje pèsòn, e s on emisyon se nou menm ki kreye e pwòp mwayen pa nou pou nou fè l, jis pou nou vin edike popilasyon an nan lòt ang. Paske nou wè gen anpil emisyon se vre, nou wè gen anpil moun k ap pale nan radyo se vre, men nou menm nou pa gen foli pale nan radyo. Men nou tèlman wè jenerasyon sa a ap degrade, nou tèlman wè jenerasyon sa a nou prèske pèdi l, e nou gen granmoun nou yo pou nou pwoteje, nou gen jenès la pou nou rale zòrèy li, pou nou fè l konnen kote l dwe kanpe, e nou gen timoun yo pou nou jere avni yo. Donk nou pa ka panse nenpòt kòman. Donk nou pa ka vin a yon emisyon kote nou pral vin fè w danse oubyen nou pral vin pale w sèlman de Jezi k ap vini. Men fòk nou pale w tou lavi sur tè, li enpòtan tou. Fòk nou di w tou gen de prekosyon pou w pran nan manje ke w ap manje. E se yonn nan rezon ki fè nou menm nou ankouraje tout moun pou konsome bagay tankou patat, tankou lam, tankou manyòk, tankou, donk, tout bagay ou konnen ki gen rapò ak pwodiksyon nasyonal la, se li nou konseye w konsome. Paske nou pa pral vin fè marketing la pou nou vin pale w nan ki lopital pou w ale, men pito n ap vin pale w ki prekosyon pou w pran. Paske si w al lopital, m panse l t ap pi senp si yon moun al lopital, m santi yo di m se yon aksidan ke l fè. La a, se yon ka enprevi, e se yon bagay ke w pa ka inyore, yon aksidan, se sa k fè yo rele l aksidan, donk se yon bagay ki ka rive a nenpòt moman, pa gen moun ki ka evite sa. E m panse l t ap pi senp si yon moun di m se yon ka konsa, yon moun al lopital. Men m pa pran plezi lè m tande yon moun di sik ou y ap ba w pwoblèm, tansyon monte, oubyen trè ba, kolestewòl, jan de bagay sa yo. Enben, pa kont, nou vle pale w de prekosyon pou w pran, men premye bagay nou vle di w, se ke se nan konsomasyon an pou kòmanse fikse zye w sou jan de pwodui sa yo ke n ap pale w la. Donk nou p ap pale w yo paske nou se peyizan, nou fyè paske nou se peyizan, men n ap pale w yo tou pou ou menm ou pran prekosyon, paske nou menm nou wè vi w, nou renmen vi w, nou renmen vi w, e jan nou sot di w, donk avèk la mantalite de Claude Rivette nou oblije renmen vi w, e n ap pase dirèkteman Peterly a yon lòt ribrik ke ou menm ou pral gen pou w eksplike kèk lòt bagay, men fòk nou di moun yo ke emisyon an se yon emisyon ke nou fè pou ou menm e nou vle w patisipe ladan, bay avi pa w, bay tout sa w konnen, bay tout sa w vle, paske feedback la gen anpil moun k ap tande nou, kèlkeswa moun ki rele nan emisyon an, met nan tèt ou gen anpil, anpil moun k ap tande nou e se emisyon ki pi ekoute ki genyen. Donk, tèm nou se fòs yon blak. Donk, fòs yon blak nou anglobe e konsomasyon moun yo, donk sante moun yo enpòtan pou nou, e moralman nou pale de tout sa ki afekte nou nan peyi nou e kèlkeswa kote nou ye. Donk, sa ki enpòtan pou nou se ke vi ayisyen an, nou vle wè l chanje e nou vle wè yon lòt imaj prezante pou pèp ayisyen. Mèsi, mèsi Bruceman. Donk, gen bagay ki ap pase nan kominote ayisyèn nan Bruceman. E donk, nou ta sipoze fè entèvansyon. E vwala poukwa, e nou n ap panse pou ke nou kapab vini avèk yon ribrik. Yon ribrik ki pral baze sou de bagay ke nou wè ki fèt de manyè pozitif nan kominote a. Depi yo fèt pozitivman, Bruceman, n ap bat bravo. Wi, wi, se byen. Se yon lekòl nou ye. E n ap di sa nan emisyon an. Men depi yo pa bon tou, e donk n ap mande pou ke gen de entèvansyon ki fèt. E si ke moun ki anchaje pou kapab fè sa, li pa an mezi, donk n ap mande pou ke gen moun ki gen konpetans pou kapab fè sa, paske fò m di w Bruceman, gen moun ki gen pouvwa, donk ki pa gen otorite. Lè nou di ki gen pouvwa ki pa gen otorite, donk moun nan li gen pouvwa, men li pa gen konpetans pou ke li kapab fè djòb ke l ap fè a. Donk nou pral nan semèn nan Bruceman, nan pasaj ke nou t ap fè nan kesyon envestigasyon ke nou t ap fè nan zòn yo, e nou wè ke milye ayisyen an, e li gen yon gran diferans pa rapò a lòt milye yo. Paske an nou pran tout, an nou pran kòmanse nan Biskin. Lè w pa Biskin nan, bon, di m kisa w wè sou Biskin nan menm. S on lòt bagay, s on lòt bagay, s on lòt bagay. S on lòt bagay e ou wè, donk prezantasyon yo vrèman diferan. Donk, ou wè se bèl bagay, lè w sou Biskin nan ou wè bèl bagay, ou jiska rive nan 163, bèl bagay. Sa vle di tout nan milye kote, nan milye blan yo, ou wè se bèl bagay, gen mall, gen tout bagay la, e ou parèt Aventura la, ou jwenn tout bagay, gen menm lopital gen Aventura, ou konprann? Gen tout bagay. Gen tout bagay. Sa vle di se milye blan, milye nèg ki gen lajan. Men, ann fon parèt nan sizyèm avni an la. Ann fon parèt nan setyèm avni. Sa vle di, fò ke nou menm ki isit la, fò ke nou vin avèk yon lòt ide, kote ke pou nou kapab gade de bagay ki negatif tou, k ap fèt nan kominote a. Nou parèt nan sizyèm avni, nou pa wè gen yon kote kòmsi gen yon stasyon ponpye, pa gen yon lopital, rive nan setyèm avni menm bagay, pa gen yon lopital, donk pa gen yon kolèj pou ke pitit ayisyen kapab entèvni? M ap di, èske pa gen moun ki anchaje pou kapab fè bagay sa yo? M konnen ann Ayiti yo rele moun sa yo kazèk. Non, fòk nou endekse, fòk nou endekse, lè, donk, nan ti vizit ke nou te fè nou menm, nan ti vizit nou te fè, etan done se lekòl lavi a, donk se non emisyon an, e tèm nou se fòs yon blak, donk pou moun ki fenk branche, w ap swiv yon emisyon ki rele Lekòl lavi a, ki gen pou bi se fè wè valè pèp ayisyen an. Paske gen bagay ki di de Ayisyen, gen imaj ki prezante de pèp ayisyen an ke nou menm nou vle sa yo pa repete ankò e sa yo pa fèt ankò. Donk, w ap endekse ke andiran de semèn nan, nou te fè yon pase espesyalman nan distri 4 la. Donk, se la nou te pase e se la nou jwenn tou ki gen prèske plis pwoblèm tou nan kominote a. Donk, e pa kont, m vle di sa, Donk, briyèvman, paske fòk nou di nou gen yon lè ki limite. Epi tou, nou gen anpil moun ki pral patisipe aswè a. E m gentan konnen moun yo a telefòn yo nan men yo, paske se emisyon pa yo a, yo pral rele. Fòk mwen di w tou, yon lidè pa sèlman yo pran w yo mete w chèf, oubyen yon lidè pa sèlman ou la pou lè gen eleksyon ou vin patisipe. Donk, se pa sa yon lidè. Se sa k fè, gon bagay n ap preche la, nou vle pale de new leadership, new vision. E nan ti vire tounen ke n te fè, e se la tou ke n te tonbe sou lekòl sa k rele Mary Arivet Child Development Center. Donk, se la ke n te tonbe sou lekòl kindergarten sa a, nou te tonbe sou li ki nan 175 Nòdès 128èm Street lan la a. Se la nou te ap gade kòman nou menm, zòn pa nou yo, yo sal. Donk, m mande pèmisyon popilasyon k ap tande m lan, yo sal. E se yonn nan rezon ki fè m toujou di nan tout deba ke m ap fè a zanmi m e a kèlkeswa moun, nou pa gen yon pwoblèm Ayiti, nou gen yon pwoblèm Ayisyen. Donk, mantalite nou, nou bezwen netwaye sa. E yon lidè pou yon lidè pa sèlman la pou pale de politik, oubyen pou pale de bagay ki gen rapò ak lajan. Ou la tou pou wè vi moun, pou wè sante moun. Paske nou menm, lè n gade anviwònman kote Ayisyen ap viv la, moun pa ka viv an sante vrèman. Milye ayisyen, moun pa ka viv an sante. Paske pou viv an sante, fòk anviwònman an li klin. Fòk espas kote w ap viv la, se yon espas ki netwaye, se yon espas ki gen yon bon lè ke w ka respire. Bon, poukisa si ou, pa egzanp, w al nan Aventura Mall, ou wè kòmsi ou nan lòt peyi, èske se de Etazini oubyen? Men, non sèlman isi, nou fè l tout kote. Men, pwoblèm nan, kounye a la, nou vle endekse lidè yo ki pou chita, ki pou panse, di non bagay la pa ka al konsa, paske se yonn nan bagay ki fè n pèdi respè nou tou. Nan kèlkeswa peyi kote n ap viv, kòm nwa, espesifikman kòm ayisyen, se paske nou manke pwòp. Men moun ki premye endekse nan jan de bagay sa a, se lidè yo. Paske si w se yon lidè, se ou ki imaj la, se ou ki reprezante m, fòk ou pwòp. Pwòpte w pral pèmèt yo gentan konnen tout moun k ap swiv ou se moun ki pwòp. M mande pou tout pèp la ka fè yon ti kout je gade bò Distri 4 la, epi bay avi pa yo sou li, paske mwen menm, jan m wè sante moun yo nan zòn nan la, jan m wè imaj la prezante a, nou pa renmen l. Nou pa renmen l, e se sa k fè, nou gen yon mantalite ki rele la mentalité de Claude Rivette. Claude Rivette, fò m di popilasyon an byen, se yon mesye ke n rankontre e nan moman siklòn nan. Nou pa konn mesye a ni an pent ni an penti, e nou rankontre mesye a, nou pa menm rete sou imaj la, men fòk nou di nou te rankontre mesye a once. Mesye sa a ki te vini pou ede. Donk mesye sa a fè tout sa k te depann de li menm pou ke l te reprezante kominote ayisyèn nan nan moman siklòn nan. E se te inik lidè tou ke nou te wè nan distri 4 la, paske nou menm se la n abite, nou pa t wè pèsonn dòt ankò. E donk nou gen anpil tan ke n ap mande, bon, mesye sa kiyès li te ye nan deba ke n ap fè, kote mesye sa te soti, kiyès li ye? Ebyen nou vin tonbe tou nan rechèch n ap fè sou distri a, se mesye sa nou jwenn ki yon lekòl. Pa bliye, edikasyon se kle a. Se lavi a, se tout bagay la. Donk yon moun ki gen yon lekòl nan zòn, donk se yon moun k ap travay. Pa kont, apre sa tou nou pa jwenn anyen ki ka itil popilasyon an nan zòn nan. Donk mwen menm, etan done, bon, brèf, n ap tou di sa, nou swete rankontre mesye sa e wè mesye sa, donk kèlkeswa moun ki konnen Claude Yvette, e fè n gen kontak a mesye sa pou nou menm, pou nou di mesye sa, èske, bon, s on moun gen yon mantalite pou ka fè yon lekòl, donk sèvo gen yon mantalite ki ouvè, pou ka ede, èske, etan done se nan distri 4 la ou gen enstitisyon pa w, se la w ap travay, èske w ap aksepte pou ke bagay yo deteryore nan fason ke nou wè yo la? Donk, Rapidman nou pral ouvè liy nan pou moun yo pale, pou patisipe nou, pou pale nou kòman yo konn kwit mayi, kisa yo konn fè a mayi, kòman sa konn ye lakay yo, di nou tout sa ki gen rapò avèk manje mayi, kòman yo konn santi yo lè yo fin manje mayi. E fòk nou di moun yo ke liy nan ouvè kounya la pou nou patisipe avèk yo. E men nou gon entèwogasyon se vi pèp ayisyen an nou vle ki amelyore. Espas yo nou vle ki pwòp. Nou vle ke moun yo gen yon lòt mantalite. E mesye k rele Claude Rivette la tou si w ap tande nou la a, fè kontak ak lekòl lavi a paske nou menm sa vrèman endekse nou kòm ayisyen paske nou vle prezante yon imaj ki pwòp aux yeux du monde. Se pa sèlman Etazini non, se kèlkeswa kote nou menm n ap viv, nou vle prezante imaj sa. Donk nimewo pou patisipe nan emisyon an se 305 677 20 73, rele pou patisipe, bay avi pa w e sou emisyon an la aswè a la. Donk, n ap envite tout moun pou yo kapab patisipe nan emisyon an la. Donk, liy lan, li deja ouvè e pou ke nou kapab bay avi nou. E donk, Brusman, jan ke nou t ap pale la, gen de bagay ke, ki merite gen yon entèvansyon, e si ke moun ki gen pouvwa nan men l lan, li pa gen otorite. Donk, nou bezwen ke yon moun ki gen otorite. Bon, mwen menm, m ta byen renmen chita avèk mesye sa ou sot pale de li la, e pou ke nou kapab mete yon ide konsa nan tèt li. E, Brusman, sou kesyon mayi a, m panse gen anpil moun la ki pral pale sou non sèlman kesyon vi nou isit Ozetazini ki merite amelyore, paske si yon moun ap fè yon paralèl antre milye ayisyen an avèk milye Spanish lan, se bagay ki diferan. E donk, nou espere ke moun yo kapab rele nan 305 677 20 73 pou ke nou kapab patisipe nan emisyon Lekòl Lavi a. Pa bliye, e sijè ke n ap pale, e se toujou Fòs yon Blak. E jodi a, nou gen okazyon pou ke nou kapab pale de fòs blak la ki twouve l nan nouriti ke n ap manje, e sitou an Ayiti, nou manje lam, nou manje manyòk, nou manje patat, nou manje mayi, nou manje aran. Donk se bagay sa yo ke n ap pale jodi a. Nou swete ke moun yo rele e fè entèvansyon yo sou bagay sila yo. E mayi, Brusman, se yon bagay ki vrèman gen yon pakèt vitamin ladan l. E se sa k fè ann Ayiti, moun yo, yo manje mayi a prèske tout fason yo manje mayi a. Yo fè akasan avèk mayi a. E yo fè Yo fè pen mayi tou. Pen mayi. Monchè, pen mayi se yon bagay ke m te renmen anpil lè m te piti. E m sonje ke m manje pen mayi, se lè m te nan an premyè ane, menn. M sonje gon patnè nan lekòl la, yo te ba misye on non, 4 gout pen mayi. 4 gout pen mayi. E se paske misye ta sanble pran on 4 gout pen mayi, yo ba misye on non konsa. Donk, se paske mayi a te gen yon pakèt valè pou moun yo, moun yo manje mayi a tout fason. Yo manje l avèk aransò, yo manje l avèk fèy, yo manje, yo fè labouyi avèk farin mayi a. E moun yo fè ji avè l tou. Wi, moun yo fè. Moun yo fè ji avèk mayi a. Donk nou gen yon moun. Wi, alo, bonswa, byenvni nan lekòl lavi a. Wi, alo, bonswa. Wi, bonswa, byenvni nan lekòl lavi a. Wi, wi, m tande telefòn nan gon ti jan l ap ratme, l ap fè yon ratman, m pa konn si w tande m byen. Donk nou tande w byen e ta sanble gon ti pwoblèm teknik jodi a, men ou gentan dan lè wi, ou mèt pale avèk nou. Yeah, m ap salye nou. E m salye tout fanmi zanmi k ap tande atravè kote y ap koute radyo a. M swete ke liy nan klè, paske mwen la ban m yon ratman ki pa fè vwa mwen pa klè. Si w resevwa mwen byen, mwen salye nou ankò. Wi, wi, nou resevwa w trè byen la. Ou mèt pale, pèp la ap tande w. Anben ok, m wè n ap fè yon emisyon ki gen anpil enpòtan, anpil valè ladan li. Li gen anpil bon gou ladan pou moun ki gen bon sans k ap tande l. Paske m kwè pèp la te ka avayi pandan n ap rele la. M pa konn sa k pase yo fè yo pankò avayi lin nan, paske m konnen se pa politik ki ye fè n pa avayi lin nan, men se yon emisyon ki gen anpil bon gou, ki gen anpil bon sans. Y ap pale nou de mayi. Mayi tèlman gen bagay ladan l pitit, m pa kwè gen moun ki ka bay konbyen chif ki gen ladan li. Paske andedan mayi sa nou menm lakay la, nou fè yon pakèt bagay ladan l. Anpil bagay, li fè akasan, li fè doukounou, li fè mayi pilon, li fè mayi moulen. Anpil, anpil, anpil bagay. Bò isi a menm, se si w ap. Manmi, doukounou an kisa l ye menm? Kisa doukounou an ye menm? Paske gen anpil moun k ap tande la yo pa konnen kisa doukounou an ye. Oh yeah, doukounou an se lè ou fin graje mayi a, and aprè sa ou prepare mayi a tout bon gou l, and aprè sa gen tach mayi a, kounye a ou sèvi a menm tach mayi a, kounye a ou ouvri mayi a andedan tach la epi ou mare l epi ou mete dlo a bouyi, epi ou lage l andedan dlo a k ap bouyi a. Kounye a la, m pa konn pou lòt kote, men lakay nou yo rele l doukounous. Anben manmi, mèsi pou entèvansyon w. M swete ke la jenès yo pran nòt de doukounou. E se yon nouvo pla wi m konnen jodi a. M pa te konnen doukounou an. Mèsi manmi, nou swete ke ou entèveni nan next emisyon nou. Ok, bye. Donk, Brisman, doukounou. Se sa ki lekòl lavi a. Donk, chak jou, w ap fè yon dekouvèt de bagay ki la, ki egziste, ke ou menm ou pa t gentan viv. Ou konnen, Brisman, gen yon lòt bagay ke m konnen, men m pa konnen avèk kisa yo prepare l dirèkteman, pannisik. M panse gen moun k ap tande la ki konn ak kisa yo prepare pannisik, men liy nan ouvè, liy nan ouvè. E pa bliye, se lekòl lavi a moun yo, se nimewo a se 305 677 20 73, si w vle rele, patisipe, e bay avi pa w sou emisyon an, di sa w panse, di kòman w wè sa. E nou la, nou la, n ap espere apèl ou. Donk, se lekòl lavi a moun yo. Donk, Guzman, yon zepi mayi mèt, se yon bagay ki gen yon pakèt koze ladan l. Yon zepi mayi gen 3.36 gram de pwoteyin ladan l. Yon sèl ti zepi mayi ki gen pwoteyin konsa. E jodi a w ap wè gen nèg k ap bat fè, nèg yo se, e toutotan yo pa al achte yon Megamas, nèg yo pa al achte yon whey, donk nèg yo pa santi yo byen. N ap pran yon oditè la. Wi alo bonswa, byenvni nan lekòl lavi a. Pannisik la, sa avèk manyòk yo fè l. O avèk manyòk manmi? Ak manyòk yo fè pannisik la. Lè yo fè l, yo vlope l nan papye, nan fèy bannann. O ok ok. E ki kote w ap tande nou la manmi? Hein? Ki kote w ap tande nou aswè a? Miami. Ok, e donk jodi a, m apri ke pannisik li fèt avèk manyòk. Donk lajenès nou tande avèk kisa pannisik fèt, pran nòt. E kijan yo fè l manmi, èske ou pa konn abitye fè pannisik la? Lè yo fin fè l, yo mete l bouyi, li vin kwit pou li di, yo mete nan sach, yo mete nan fèy bannann nan epi yo mare l. Oh ok ok ebyen manmi mèsi pou entèvansyon w nap pran e nap louvri liy lan la pou ke lòt moun kapab entèveni paske gen anpil moun ki vle patisipe. Ok dakò. Dakò bye. Nou gen yon lòt moun sou liy lan bon wi alo bonswa byenvni nan lekòl lavi a. Alo, mwen rele pou doukounou an, farin mayi a yo fè doukounou ansanm avè l. Doukounou an, se farin mayi a yo pran, Yo graje kokoye, yo mete ladan li, yo mete kanèl, yo pile epis ansanm avè sik, epi yo nan fèy bannann, yo chofe fèy bannann nan, epi yo mete dlo ladan l, yo bat li fè kòmsi yon labouyi, epi yo mete l andedan fèy bannann nan, epi yo mete yon chodyè dlo bouyi, epi yo mete l ladan li, li bouyi, li kwit. Lè l kwit, yo retire li, pa de gou li gou. Se konsa yo fè doukoulou. Waw, waw, waw. Ebyen, jou m rankontre Claude Rivette, m ap tou ba misye yon ti doukoulou pou misye di sa l deside, manmi. Paske li bon anpil. Ebyen, manmi, mèsi, mèsi pou entèvansyon. Donk, n ap louvri liy lan la pou plis moun kapab patisipe. E donk, Brusman, e nou pa t gen chans pale de patat, kòman nou manje patat an Ayiti. E patat ak lèt. Ak lèt, patat ak lèt. Patat, m te konn manje sa. Gon moun ki sou liy lan, petèt ki vle pale. Alo, bonswa, bonswa, bonswa. Se lekòl lavi a. Kote w ap koute radyo a, silvouplè? Militè m yo, bonswa, ke Bondye beni nou. Mèsi, nou resevwa l. Bondye beni w tou, mon frè. Mèsi. Ke afè doukounou an, nou sonje an Ayiti, pa gen anyen ki te konn pèdi, wè. Paske nou manje li avèk siwo, epi yo rele lakasan. Wi, alo? Desann volim reseptè lan, silvouplè. Thank you. Ok. E donk, doukounou an, èske se menm li menm nou rele akasan an? Wi, alo? Wi, se akasan nan fèy, yo rele doukounou an, yo vann li nan fèy bannann. Oh, ok, ok. Donk, yo solidifye akasan. Wi, akasan nan fèy. Yo pa di sa, men se akasan nan fèy, yo rele doukounou. Ebyen, ok, mèsi, mèsi pou entèvansyon. N ap louvri liy lan pou lòt moun kapab patisipe. Donk, se sa ki lekòl lavi a. Donk, chak jou, w ap fè yon lòt dekouvèt e w ap aprann. Oh, my God, gen moun ki ta renmen patisipe nan emisyon an jan an. Wi, alo, bonswa, se lekòl lavi a. Ki kote w ap koute nou, silvouplè? Alo, bonswa. Men, doukounou, se avèk patat yo fè doukounou, wi. Bon, se avèk patat? Wi, ehe, avèk patat yo fè doukounou. Moun yo k ap di yo fè doukounou avèk mayi, se pa vre. E non, non, non. Petèt ke tout moun pa soti nan menm zòn, e nou p ap ka fè l konsa. Petèt ke w ka konnen ke se avèk patat, gen moun konnen se avèk mayi. Bon, ban nou ti esplikasyon de kòman l fèt ak patat la. Avèk patat la, premyèman, yo graje patat la. Yo graje patat la, yo mete siwo ladan. Lè yo fin mete siwo a, kounye a yo mete l nan fèy, yo mete yon chodyè dlo, yo mete yon chodyè dlo bouyi, epi yo mete l ladan. Epi lè dlo a fin, lè li fin bouyi nan dlo a, yo mete plizyè, wi, pa yon sèl non. Ou konprann? Yo fè nan, li vin fèt an fòm de bannann. Ou konprann mwen? Ebyen ok, mèsi, mèsi pou bèl entèvansyon sa. Nou espere e madi pwochen w ap gen plis tan pou patisipe avèk nou. A ben ok, mèsi. E ta sanble Brusman se menm doukounou an ki pen patat la wi. Wi alo bonswa, byenvni nan lekòl lavi a. Bonswa. Ki kote w ap tande nou manmi? Miami. Ok, pale avèk nou. Pou nou, se avèk manyòk yo fè l. E akasan, e mayi a yo rele akasan. Ok. Akasan yo fin bat li, yo bouyi, enpi yo vlope l nan fèy bannann nan, enpi lè y ap vann li, enpi yo koupe l, enpi yo vide siwo a sou li, yo vann li pou rafrechi. Men manyòk la, e doukounou an se avèk manyòk yo fè l, men yo vlope l nan fèy, yo vann li menm jan tou, yo met siwo ladan. Yo chak gen non pa yo. Ok. Donk, mèsi manmi, mèsi pou entèvansyon an. Nou swete w pase yon trè bòn sware dans le nom de Jésus-Christ. Donk, Brusman, sanble gen konfizyon. Gon lòt moun ki rele, ki ka bay plis eksplikasyon de doukounou. Wi, alo, bonswa, byenvni nan lekòl lavi a. Alo, bonswa. Bonswa, manmi. Bonswa, koute m di w yon bagay. Mwen se Papi. Koute non. E yo fè, yo fè, yo fè, e, e, avèk, yo fè, se a do konsa, yo fè, yo fè avèk patat, yo fè avèk manyòk tou. Ok, se trè byen. Ok, se trè byen. Se sa nou te bezwen konnen, paske m wè gen moun ki di patat, gen moun ki di manyòk, donk nou te bezwen fè ekilib la. Yo fè avèk tou de. Ok. Men w sanble yon nèg nan nò, nèg lakay anm wi. Wi, nèg lakay mwen, nèg lakay mwen. Ou sanble nèg ki te konn abitye chante nan grajè manyòk. Mwen m bon nan chante grajè manyòk wi. E, m konn fè gwo, m konn fè gwo kare manyòk. Pou ap chante m ape plante m pa wè yo. A wi papa. Ebyen ok mèsi, mèsi papi e pase yon bòn sware avèk Jezi. Si Bondye beni nou tande mesye nap fè yon bon travay gen anpil bagay nou dekouvri m dekouvri m pa tap janm dekouvri yo. Mèsi bokou, mèsi bokou, nap kontinye, ke Bondye beni emisyon an pou nou kapab pote limyè pou popilasyon. Bon, gen yon lòt moun sou liy lan la. Wi, alo, bonswa, byenvni nan lekòl lavi a. Ah, doukounou genlè gen pwoblèm, pa gen doukounou diri tou? Se pa de doukounou ki pwoblèm la a non. Moun yo tèlman renmen doukounou tou manmi. Manmi, ou wè kòman sa bèl, e kòmsi de bagay nou pèdi, de bagay kòmsi ki te tèlman bon pou sante nou epi moun kounye a yo pa menm manje yo, moun yo pa menm konnen yo. Donk m panse lekòl lavi a pral fè moun yo retounen sou men yo. Hein? Nou t ap pale de doukounou, donk gen moun ki di patat, gen moun ki di manyòk. E ou menm manmi, ak kisa w konnen yo fè doukounou? M aucune idée. Se sa k rive m pa menm konnen ak sa k doukounou an menm. Enben, w ap eseye manje tou le de, e sa w pi renmen an, w a kenbe l nèt pou konsome manmi. Bòn sware manmi, mèsi pou patisipasyon. Bye bye. Donk, Brisman, m ta swete ke Will Chef Restaurant e mesye yo e ofri nou yon pla, yon doukounou, wi papa. Wi, alo, bonswa, byenvni nan lekòl lavi a. Ki kote w ap tande nou? Bondye beni w, frè mwen. Ki kote w ap tande nou? Fèt avèk, m ap tande w Miami. Ok. Bòn patisipasyon. Ya, mwen m konnen doukounou fèt a manyòk. Li pwès. Pase nou te konn manje lè m te timoun, yo te konn ban nou l avèk kafe, avèk lèt. A manyòk li fèt. Afè patat, bagay, sa se lòt peyi, pase mwen se Aken m soti. Moun Aken, gen anpil moun Aken wi. Belton Jameson ap tande la, Lodi Aken mesi wi. A manyòk, a manyòk, a manyòk. Yo te konn fè lè m te timoun. Dakò manmi, mèsi. Ou te gentan pase nan epòk moun te konn byen manje yo, si w te gentan manje doukounou. Ya, ya, ke Bondye beni w. Bòn nwi, manmi. E Brisman, m sonje premye fwa m manje kòchon gra. Kòchon gra se Milo. Donk gen yon moun sou liy lan. Bonswa, byenvni nan lekòl lavi a. Bonswa. E ki kote w ap tande nou? Miami, North Miami. Ok, pale avèk nou. Mwen menm bò lakay mwen, mwen soti, m soti sou zòn Leyogàn. Ok, kisa nou pwodui e Leyogàn lan? Èske se avèk e avèk manyòk nou fè doukounou oubyen patat? Monchè, doukounou an mwen menm lakay mwen men a kisa yo fè li. Non, doukounou an yo fè li avèk farin may, farin pitimi. Trè byen. Farin pitimi. Anpil dekouvèt aswè a la. Ya. A farin pitimi, twazyèm, twazyèm farin pitimi an. Ebyen manmi mèsi, mèsi pou entèvansyon e donk nou espere e madi pwochen w ap gentan eksplike nou kijan nou fè sa avèk farin pitimi an. Donk n ap raple tout moun ke e se emisyon Lekòl Lavi a, nou t ap pale de kesyon pwodiksyon nasyonal e kòman ke moun yo sipoze konsome bagay lokal paske e yo gen anpil vitamin nan yo. E n ap pran yon dènye oditè Brisman. Wi alo bonswa byenvni nan lekòl lavi a. Ok tout moun kap pale kap di yo fè doukounou avèk manyòk la epa ak manyòk yo fè doukounou. Doukounou se avèk mayi yo fèl. Bon. Bon, bon. Yo mete l nan fèy, epi yo mete l bouyi nan dlo. Eben, manmi, mèsi, lè a fini. Donk, madi, si Dye vle, ap gen plis tan pale de doukounou. E donk, nou remèsye tout moun ki t ap tande nou. E se emisyon Lekòl Lavi a ki prezante pa Brusman Joseph e Jean Baptiste Peterly. E donk, jodi a nou gen privilèj, Brusman, pou ke nou kapab chanje vi nou avèk kesyon teknoloji. Gen anpil moun ki pa jwenn chans e nou pa ka fè anyen paske moun y ap fè nou siy la. E, wi, alo, bonswa. Bonswa, Bondye beni w. Bondye beni w. Donk, nou pa gen lè ankò. Nou swete w patisipe madi pwochen. Gade, ok, ou pa gen lè ankò? Jis gentan di sa w ap di a, manmi. Ok. Bon, e, patat, li fè doukounou. Mèsi, manmi. Bòn nwi. A mardi pwochen. Donk, mèsi tout moun ki te ap koute emisyon an. Mèsi tout moun. A mardi pwochen. Donk, pase yon bòn sware avèk gras Bondye. Ok, ou menm tou. WQVN, North Miami, AM 1360. 1360. Also on FM 102.